Oh! Ah, misye pa t retounen vin pran matla l la? Adje, bon, m konn sa m ap fè. M konn sa m. Li sa vle di e matla l nwi ki fè l ap plede chache kay, m konn sa m ap fè. M ap met matla anndan pou li paske m ka byen gen bezwen matla. Depi lè mwen m konn nan rans avè Sandra, vagabon ti chòt. Fè l konnen. Mwen m ap tann li la jodi a. Kòm li te di l ap retounen ankò, chak sa l mete m ap rantre l anndan epi m ap tou fè l konn ki moun yo rele bannann. Fò m kòmanse al rele Ti Joe wi ansanm avèk Adjimix pou m fè fout miche yon leson pou mwen. Fò m al rele Ti Joe ansanm avèk Adjimix. M ap tann li, fò l vini. Ay se sa ou pa m pap nève m. Menm si nèg la ap dakò yon bagay, l ap fè w redi pale, l fè m redi pase matla anlè. Kounya malèt la m pap pase l anlè non. M ap tann miche, m ap fè lè. Fè lè m ap tann misye. Wè, ti mesye, m rele nou la, se pou yon rezon byen detèmine. Pase yo toujou di nan lavi, tout pwoblèm gen solisyon. Mwen m pa gwo gason, men m konnen m gen grenn dèyè bannann mwen. Misye, sa vle di, se de maboul li k ap anmède l, ki fè l ap plede vin anmède m devan pòt la la. M konnen se yon dandi nou ye men, mesye, menm si nou pa reponn, m panse nou tande m kanmenm. Mesye, sa m bezwen, se rache grenn misye mete atè bon. Mwen m pa mande nou touye l, pase se ayisyen parèy mwen li ye. Sa e egare la m bezwen pou m fè l kite. Pase nèg la pa vle kite m dòmi nan nwit, maten, midi e swa. Misye, m konnen l gen pou l vini la, paske. M ap tann misye la. Paske kay la e pa l li ye. E pa mwen k lwe ankò. L ap pale avè m. M ap tann misye la. Paske aswè a mwen, fòk m dòmi nan kay la. Fòk m dòmi nan kay la aswè. Vini la, paske yè swa l te mete matla deyò a, m antre matla, kounye a l ap vini ansanm avè lòt bagay. M ap fè misye antre mesye, epi nou menm sa nou genyen anba men nou an, n ap fè l kado pou mwen. M panse mesye n ap konprann mwen. M pa mande nou touye paske m pa gen kote pou m antere moun nan. Men bay misye yon leson pou l pa janm fè sa ankò. Ya. Granmèt, ou menm ankò? Mwen menm, mwen menm. Non, sa son twòp koute. Malèt la anlè m k ap pase wi. M wè w antre matla wi. Mwen m wè w koul. M koul avan tou. Ki fè m ap tann lontan pou malèt la. E de bagay ki enpòtan pou mwen. Pou m dòmi. Wè menm twòp sa m pa vin avè l. Sèl sèl matla m. Talè, m ta poze w ti kesyon. An anvi mouri ou ye oubyen w anvi viv? Sa w vle a e m vle l wi mwen. Sa vle di, e la pou dòmi? Na o m pou m peye m pa dòmi. Yèswa nan lari m dòmi. Pase ke? Ebyen pase l. Kòm e pa kay la w lwe avè. Kay sa menm, kòm se ou k lwe l. Ah, ok. Ou menm ki. Pase. Pran sa pou mwen. Non, m ap ede w. Menm, kay ou kay pa w. Menm bonjou ou pa di m menm. Non, m pa m eskize m. Pase l. Ah, ou gen machin tou? Si li m al travay. Ah, yeah. Se nòmal pou l lwe kay avè pakin. Pase. M mèt mete l la? Oh, non, kay ou se kay pa w, e mwen w ap mande kote pou mete l. E ou pral ban m kote pou m dòmi. Oh, ou grangou tou? Monchè, m fatige. Yèswa m mal dòmi. Ou pa byen dòmi nan kay, nan kay ou ye, chèmè, chèmè. Pase non. Ou konn, ou menm ou konn lwe kay. Pase non. Banm mouchwa. Nou kite machin nou deyò oubyen yo? Talè wa. Kite l deyò, kite l deyò. Ebyen, ok. Ap bay, ou grangou tou? Non, bon, yon ti dlo sèlman. Oh, gad ti matla m nan. Oh, nou pa konn sa k nan. Ou pa la avè w? Non, m di w kay ou se pa w, ou ka chita jan w vle. Al ban m ti dlo. M pral pran dlo a pou ou. Oh non, pa non. Men non, bwè non, pase. Glase? Byen jele nan menm frijidè la. Bon, yo, m konnen si dlo sa pa pral soti nan tou zòrèy. Ou ale? Non, m pa prale non. M di w se yon bon patwon. Ou ginlè plen mwayen, e pa se. M pa vle kay la moun non. E vre? Kay la vid. M pa vle sèlman. Enben, kòm depi w lwe kay, w ap ka achte mèb kanmenm. Men ou menm non, se yon nèg entèlijan. Oh! Depi m fèt. Non, ou pa t ap pèdi kòb ou a vre non. Vin al montre m kot banyè a ye, montre m kay la bèl. Men sa se banyo a. E chanm yo anlè yo ye. Anlè, anlè chanm ou ye. Yon nèg tankou w pa ta ka dòmi anba. Sa se kote pou benyen. Men, fò pase dè kay la tou. Wi, oh. Gen espas? Gen espas. An pral yon chanm. Ah, w ap, oh! W ap rale chanm nan kay sa toujou? Lanmèd. Kay la gwo. Kay la gwo anpil men. Gade, gad bagay. Sa genlè pou m bay vi. Se kay la gwo anpil. E nèg sa yo? Kote lòt nèg la? Yo! Kòman miche rele? M pa konn non l non. E mesye, sa n ap fè la? Kay sa e mwen ki lwe l ak kòb mwen wi. Sa n ap fè la? Dèyè kay mwen kòbòy sa. Wap fout fè m sa mesye, mesye, fout tete a. Ak ki moun miche ap pale la mesye? Avè w, avè w, avè nou. E, mwen pa konn mwen. Ap fout! Mesye, sou sa, sou sa w ap vin montre m sa. Non, nou menm ki poko konn sa k ap fèt. Se kay sa.